Bonjou, bonswa, e byenvini nan nouvèl videyo sa. Nan nouvèl videyo sa, nou pral wè kòman pou chwazi piblik oubyen nich. How to choose public or niche for started to make money online with YouTube. Ok, ok, ok. Bon, nan videyo sa, nou deja di l deja, nou pral wè kòman ke ou menm ou kapab chwazi piblik oubyen chwazi nich pou w kapab fè lajan ansanm avèk YouTube an 2022. Donk, si w prè, donk deja mete nan videyo a, mwen prè, mwen prè, mwen prè. Se yon fason pou motive w. Ok. Donk, kòman ou kapab chwazi piblik, kòman chwazi nich. Donk, m pral bay eksplikasyon de sa, epi m ap montre w pou w kapab ou menm fè pa w la. Donk, ok. Donk, pa bliye, nou se Alexandre Max Faubert. Ou kapab swiv nou sou Twitter, YouTube e Facebook, sou paj Facebook nou an, Alexandre Max Faubert. Donk, si w klike la, l ap mennen w dirèkteman sou li, pou w kapab al follow nou sou paj Facebook nou an. Ok. Donk, pa bliye, sa se twazyèm videyo nou. Nou te wè nan de premyè videyo yo, yon pakèt bagay nou te pale de yo deja. Donk, sa vle di si ou menm ou fèk vin sou videyo sa, donk ale gade videyo 1, videyo 2, yon fason pou kapab pa poze nou kesyon de sa petèt nou di nan videyo an. E si toutfwa tou, ou gen yon kesyon, poze l nan espas kòmantè a, pa ni poze nou kesyon ni sou nimewo telefòn nou, si toutfwa ou ta genyen l deja, e si toutfwa tou ou ta gen nimewo telefòn nou tou, pa ni rele nou pou poze nou kesyon de videyo ke n fè yo. Poze nou kesyon dirèkteman nan espas kòmantè a. Ok, nou pale de choose public or niche. Kòman ke ou menm ou kapab fè sa? Donk, kisa ki piblik, kisa ki nich lan? Donk, piblik lan se sa w pral fè. Pa bliye nou te di konsa, fòk ou gen yon konpetans nan kesyon ke nou te wè, 3 kesyon ke nou te poze nan dezyèm videyo an. Donk, kounye a, se ki skills ou genyen, sa vle di ki konpetans ke ou genyen, kisa ke ou menm ou kapab fè, donk, kisa w konn fè? Èske w se yon moun ou konn bay blag? Èske w se yon moun ou se ebenis, ou ka montre moun kòman pou yo fè, pou yo defèt? Èske w se yon moun ki konn ranje telefòn? M pa konnen, menm jan avèk Baboxel Technologie, donk ou kapab montre kòman pou w dekòde telefòn, deverouye tou sa. Èske w gen kapasite sa lakay ou? Èske w se yon moun ki kapab fè design? Donk, nan videyo sa, n ap chwazi, nou gentan chwazi kontni oubyen nich pa nou. Donk, ebyen, nou chwazi sa nou rele design, donk ke nou pral wè ansanm avèk nou kòman fè sa. Donk, piske nou gentan wè ki nich ke nou menm nou chwazi, nan ki nich ke nou pral fè pou nou kapab fè sa ke n ap fè ansanm avèk ou an. Donk, ebyen, kounye a, ou menm ou pral chwazi nich pa w lan, ou pral chwazi piblik pa w lan. Donk, nou di ki konpetans ke ou genyen, kisa ke ou ka fè, kisa ou konn fè. Donk, m pa bezwen konnen kèlkeswa sa ou konn fè a, si se konsèy ke ou konn bay, motivasyon, ebyen, donk ou kapab chwazi nich pa w la. Si se meditasyon ki vrèman se yon nich ki vrèman eksele, eksele, donk ou menm ki kapab konnen èske vrèman sa. Èske ou konn fè logo, èske ou konn fè design flyer, ebyen, chwazi yon nich ke ou menm ou bon ladann, ke ou kapab kreye kontni ladann yon fason, lè n ap mete kontni, ou menm tou pou w kapab ap mete kontni ansanm avèk nou. Donk, nou gentan wè, poukisa k fè sa, se paske l ap bezwen espesifik ansanm avèk sa ke ou menm ou pral fè an, yon fason pou moun yo, lè y ap fè rechèch de ou, pou yo kapab jwenn ou trè byen. E nou prale sou sit sa, ansanm avèk mwen ki se trends.com, ki se pou Google. Donk, Google Trends, ou kapab ekri l. Epi lè fini, nou pral eseye chèche nich ki vrèman mache. Donk, nan videyo sa, vrèman, nou wè nan tit lan, se pa sa vrèman, men nou tou ap montre w li kòman ke ou menm ou kapab fè sa. Donk, gade la, n ap gade nan Google Trends, lè w rive nan pati sa, yo make recherche les internautes du monde entier, sa vle di chèche moun yo kote yo ye, nan kisa ke yo ye, se sa k fè m di w chèche nich. Sa vle di si se enfòmasyon w konn bay sou foutbòl, ou pral chwazi kreye pa w lan sou pati foutbòl. Donk, sa vle di se ou menm. Donk, kounye a, li tou pou Ayiti la. E mwen pral chwazi yon tèm ke moun yo, yo rechèche an Ayiti, yo vrèman plis gade. Donk, pou nou kapab fè sa ke nou menm n ap fè a. Ok. Donk, byen, kisa ke mwen pral chèche la? M ap eseye chèche tèm sa. Donk, si m t ap di m ap fè l sou foutbòl, bon, m gade m wè foot, foutbòl, ok? Pou m wè kòman ke yo menm yo fè rechèch sa sou entènèt. Foutbòl, epi m mete spò anba l, li tou gen spò anba l, m chwazi l pou m kapab wè èske vrèman nich sa li ap mache. Se sa k fè mwen di w chwazi piblik oubyen nich ke ou menm, pa bliye fòk ou gen konpetans lan epi avan ke ou chwazi l yon fason pou w kapab wè kòman evolisyon sa ye. Sa se etid mache an nou ap fè la. Ok. Donk yo pral ba nou, vwala. Nou ap gade la, e sa se pou Ayiti sèlman, pou Ayiti sèlman, se pa pou tout mond lan. Ok. N ap gade kòman moun yo vrèman yo chèche l. Nou wè sa se dat sa, 2021, e li monte, li fè sa, e li ret la toujou, e l ap mache, nou wè, li fè yon ti moute la. Donk sa vle di sa se rechèch yo wi mezanmi. Kòman entènèt, moun ki sou entènèt yo, yo fè rechèch. Donk kounye a sa se pou sèlman Ayiti. Sa se pandan 12 mwa, sa vle di pandan 1 an, e nan ki kategori nou wè, bon, si n ta di aktyalite oubyen tout kategori, bon, kanmenm li te sou tout kategori an, nou kite l la, e n ap pral chwazi lemond. Nou p ap chwazi Ayiti, men n ap chwazi lemond pou n wè kòman tout mond lan li menm li evolye avèk tèm sa ki se foutbòl nan entènèt lan. Vwala! Ok, li nan pase sa konsa, pandan, wè, eskize. E nou wè, 100, e li la, li la, li la, li ale, bon, malerezman la, 2000, mwen se pa 2022, wi, li fè yon ti bese, recherche sur le web, recherche image, shopping, tout sa, recherche sur YouTube, bon, n fè rechèch lan sou YouTube pou nou wè, ok, vwala, nou wè kòman yo fè rechèch sa sou YouTube. Vwala, kounye a, mwen pral chwazi yon lòt pati ankò, vwala, nou wè kòman rechèch la fèt, kòman rejyon yo fè li, ok, viv foutbòl, rekò. Yo pale de sa ki vrèman enteresan, e pati sa, sijè sa ki vrèman, ki bay anpil enpresyon, donk sa se kòman sa ye, e m pral fè yon lòt rechèch ansanm avèk nou, men mwen menm se nan pati ke mwen prale an, e sa ke m deja chwazi pou mwen pale de li an, oubyen pou m ale kreye chanèl la ansanm avèk nou an, donk ebyen pou nou kapab mache an, donk m pral fè rechèch tèm nan, n ap retounen sou Google Trends, ok, toujou. Googletrends.com, ok, vwala, m ap chèche tèm sa ki se graphic design, paske se sou li ke mwen pral fè sa ansanm avèk nou, graphic design, design, ok, vwala, graphic design, e mwen ekri l konsa, m ap gen pou m ajoute yon lòt bagay dèyè l, konsa mwen ekri li. Vwala, graphic design pou peyi Dayiti, ke nou fè la, li tou ba nou pou Ayiti, piske se rejyon sa ke nou ye. E n ap gade pou nou wè kòman sa ye la. E gon moman li ogmante, li bese 0, 0, 0, li monte, li bese, sa vle di moun an Ayiti yo pa vrèman rechèche li. E wè, gen anpil kote la, li vrèman pa bay, li pa match vrèman, men gen de lè li monte, li bese. Donk sa se pou rejyon peyi Dayiti an sèlman. Depatman Lwès, 100, sa vle di se depatman sa ki plis rechèche li. Donk, ebyen kounye a, yo make graphic discipline di 250%, sijè sa li menm. Donk, ebyen, nou pral wè pou tout le monde lan kòman sa ye. Ok, tout le monde, n ap kite l nan tout le monde, all right, all right, vwala, tous les pays, le monde, vwala, ok. Donk, n ap gade pou nou wè la, depi an 2020, 21, nou wè kòman sa ye, li ret la, yon estanda 95, 96, 80, sa, tout sa, ok, 92, 91, ok, 87, ok, 97, la, sa vle di se yon kote, se yon bagay ki mache. Men la, l fè yon ti bese, pandan peryòd sa yo, desanm 2020, 21, pou rive la, ok, paske se peryòd kote ke moun yo ap prepare pou fèt, e n ap gade ki peyi ki fèk, ki fè sa plis, e se peyi sa, Ghana, Nigeria, tout sa, Jamayik, Bangladesh, ok, e kounye a, nou wè kisa ki pi match yo, best for, best laptop for graphic design 2021, sa vrèman mache, e nou wè la, donk, ebyen, mwen menm, mwen pral gen pou nou wè sa ansanm avèk mwen, e Beaux Arts Discipline, e sa se sijè ki asosye ansanm avèk li. Donk, ebyen, nou gentan wè kòman sa, li menm, li match pou tout mond, pou Ayiti kòman sa ye, men pou tout le monde kòman sa ye. Ebyen, kounye a, se li menm ke nou pral sèvi, pa bliye, nou gentan gen ide de sa, kòman pou chwazi piblik ou, kòman pou kreye sa. Donk, ou menm, kèlkeswa. kèlkeswa sa w pral fè, m pa konn si edikasyon, kèlkeswa sa w pral fè an, ebyen kote w ye an. Donk w ap fè l, e si m make recherche sur le web, m ap fè rechèch sou YouTube pou m wè sèlman, e yon fason pou m kapab wè kòman sa mache sou, ayayay, piti, evolisyon an, men ni toujou sou YouTube, ok, donk men kòman sa mache, ok, e men ni, men ni, e li mache plis toujou, ok, donk pa rapò avèk tèm sa, ok, toujou Ghana, Somali, Pakistan, Nigeria, Bangladesh, e ki sijè ki mache ansanm avèk li, se Apple, rekò, donk nou ka gade sa yo, e best laptop for graphic design, tout sa yo, se yo menm ki gen pati ansanm avèk. Donk nou menm nou gentan chwazi piblik nou, ki se graphic design ke nou pral pale de li nan channel YouTube, bon, pou nou kapab wè kòman sa ye, epi nou pral kòmanse kreye content, e nou gade, nou wè yo make la Chine, Corée du Sud, Hong Kong, Singapour, Taiwan, tout sa yo, e nou wè, e yo pale de sistèm, rekò. Donk sa vle di Apple, e Max Pro, donk sa se rekèt ki asosye ansanm avèk. Donk, e nou gentan fè etid mache an, kòman sa ye sou entènèt lan, kòman moun yo fè rechèch li, e si toutfwa, mwen ta soti, sa se yon premye fason mwen montre w kòman ke ou kapab fè etid mache an toujou, e ou menm si w itilize tool sa ke mwen pral pataje ansanm avèk ou la, donk ou kapab fè li sèlman sou Google, lè w jis vini sou Google, e m ap jis ekri l la, m prale sou Google senpman, se ke m pa ale sou Google Trends, epi lè fini, m prale sou graphic design, graphic design, ok, nou pral wè kòman sa li vrèman mache. Graphic design, m pa ekri Trends dèyè l, sou Google sèlman, mwen jis vini, epi mwen kapab wè la. Yo di volim rechèch lan se anviwon 4, mezanmi, tèt chaje, mwen 3, 6, mezanmi, se sa, 4 milya 500 milyon, ay, 4 milya 500 milyon, ok, 0, 0, 0 segonn 58, wi, ki moun yo fè rechèch la, graphic design, sou Google. Bon, m pa bezwen di w ankò kòman sa ye, e n ap gade volim rechèch sa, pa bliye se tool sa ke mwen te di w lan, tool sa rele keyboard, ki sa sa, ke m pa vrèman sonje non l, ki montre mwen sa ke moun yo vrèman rechèche, asosye ansanm avèk yo. Donk, m pa vle fè videyo an twò long, mezanmi, nou, se te pou nou te kapab fè etid mache, donk nou te kapab eseye fè konparezon sa yo ansanm avèk nou. Mezanmi, nou gade tout sa yo ke yo rechèche, e kounye a lè nou menm, nou pral fè sa, n ap chèche keyword sa yo pou nou kapab mete nan deskripsyon videyo nou, n ap gen pou nou wè tout bagay sa yo senp. Donk, se konsa pou fè etid mache an epi pou chwazi non. Donk, nou gentan nou menm nou gen non nou deja, nou chwazi, ebyen, kounye a, nou pral mache ansanm avèk sa nou rele creation, sa nou rele kont nou, kont Gmail nou pou nou kapab frape. Donk, nou gentan fè etid mache an, se te etid mache ke nou t ap fè avè w pou nou montre w kòman pou chwazi nich ou chwazi piblik. Donk, nou gentan chwazi nich. Donk, sa vle di si ou menm ou pral kreye l ansanm avèk non pèsonèl, m pa konnen menm jan Alexandre Max oubyen mwen kreye l avèk non m pèsonèl. Donk, men nou pral gen yon chanèl ke nou ap kreye ansanm avèk ou pou nou montre w sa ke nou ap pataje ansanm avèk ou an ki rele spesifik chanèl, ki vle di ke nou chwazi yon nich, moun sa depi l abòne ansanm avèk nou, l konnen se sa nou rele graphic design ke li menm li pral jwenn nan videyo ke n ap montre, n ap pote pou li. Ok, donk bon bagay, se te konsa nou te pote videyo sa pou ou, malgre videyo an yon ti jan long, donk men pasyante pou nou, donk n ap toujou fè yon fason pou nou fè videyo trè kout. Donk sa te vrèman enteresan pou nou te montre w kòman ou kapab chwazi nich e chwazi piblik. Si toutfwa ou vle bay chanèl lan non, donk li vrèman, li pa tèlman gen pwoblèm, donk pou ba li pote non. Donk, mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa, e n ap kwaze nan yon lòt videyo. Bon bagay, ret fokis, rete fèm, ok? Aprann plis bagay e konnen plis bagay. Bye bye, à la prochaine. Take care, guys.